Mwen papa, m vin malendre avè w non bòs. M vin motive plis kounya papa. Mwen m pa bezwen pou yo vin bo sa, sa yo 10 an. Aprè elikoptè m ap fè yo fè vin nan. Pa chèche di m sa. M konnen nou, m konnen nou, bon jèn jan. Mwen pa vin pou sove. Nan tout baz y ap pale nou mal. Oh, mesye, mesye, sa k ap fèt la? Oh, se papa. Oh, sa e la. Sa e danje sosyal. Sa gen fre konsa? Ou konnen, nèg ap chache fè yo, ou konnen. Ki moun ak watè a la? Ki moun la? Ah, monchè, yon ti fanm m ap veye la, papa. Mwen te rele Nayou, Mwen tèlman gen bann menm, m bay manzè kwake. Mwen sèl mwen, m konnen nou menm k ap pran pòz pran sijè nou papa. Nou poze, pase la. Ti mawozo sa, ti mawozo sa. Bon, ki danje sosyal sa? Yo, Brezilyen nan moman. Mesye kite m sa, m te menm janm avè nou. Alo, ok. Oh, aswè a ou bezwen ankò la? Ey, kounya pou Rena pran menm fanm avè m, donk li di mèt tounen monchè. Se nan yo kreye w la. Oh, ou konnen m pou m ta manti, djòlè e san dò pou m met la. Oh, tande. Ey, ou pa djòlè, ou pa konn misye? Djòlè. Bon, e kounya mwen Ayiti fini. Ban m montre w foto manzè. Bon, foto a kilòt manzè. Yeah, bon bagay figi. Sa ap di la? Bonsoir. E pa salye misye. Ah misye, m ap salye l, li pa nan sans mwen. E sèl nou menm, bon nou fasil. E vin bò isi a nou kite nou tou lè 3 atè. Wi. Oh! M pa t konn si l te fasil konsa, antoulèka m kraze baz. Sa m pral kraze baz. E kòman w rete la ou menm? Alò w ap ale wi. Misye, monchè, bon timoun li ye, mesye. Bon men Nayou te la, Nayou te la, Nayou ou di w kraze Nayou. Ah men se djòlè l tap fè men. Si m pa la, se la m ap ba. Èske m bay sa vag mesye? Ou konnen, ou konnen lavi an gen sa. Nèg yo sa monchè mesye. Mesye m pa di misye manti. Nou bay manti sou grenn ou, Nayou te la ou pa janm pale ou pa janm di anyen. Pa janm dakò. Oh, bon m te pran chò. Baba.